Wi, ey, alo, ki ou sa? Se Sophie k ap rele, ou pa wè kiyès k ap rele a? W ap disturb m nan estidyo m nan mitan zanmi mwen, eh? Chak 2 minwit, w ap vin rele m, deranje m. What a gwan woman! Ou wè byen pwòp. Ki fanm sa? Men mesye, gen moun nan ki sou moun wi. Kòmsi lè w vle di ou pa wè se mwen ki t ap rele w lan? Bon non m moute sou telefòn nan, ou anrejistre l, m konn anrejistre l, ou wè se mwen k ap rele. W ap vin mande kiyès sa, ou pa wè se Soso k ap rele a? Kòman w rele? Soso? Hein? Ou vle di m ou pa wè kiyès k ap rele a? M p ap pran sa nan men w non. M ka pran tout bagay sof sa. Kouman? Talè, talè. Hein, redi ankò, kouman w rele? Se Sophie k ap rele, ou pa wè kiyès k ap rele a? Sophie. Sophie? Wi, Soso, wi, se mwen menm menm. Ah, m panse te so gason, wi. So, gade non, so kabrit! Ey! Ey! Anyen ou pa gen pou fè? Enben cheri, al fè twalèt a w tande. Ey! Ah, al fè klinòf. Al fè klinòf. Eh? M gen plis ke 2 zè tan m ap rele w la wi. Ou pa wè kounye a w ap betize, w ap pase m lan betiz. Anyen ou pa gen pou fè? Gwo jodi lannwit la. Ou tèlman gen fanm sou telefòn ou, chaje nimewo. Ou pa konn kiyès pou mete pou sa, ou pa konn kiyès pou mete pou sa. Kounya pou m di w m ap rele w, ou pa wè se mwen m k ap rele w. Epi w ap manke m dega ankò met sou li. M fè tout yon jounen m ap rele w. M gen plis ke 2 zè tan m ap rele w. Epi kounya lè w dekwoche telefòn nan epi manke w ap manke m dega ankò met sou li. Talè, talè, w di, di ankò. Non men gen bagay k ap vini toujou wi. Antre mwen menm avè w se fini, m pa bezwen w ankò, se fini. Kite. Bon, m pa fin wè kiyès men kòman Wap fè sa kèk tan, twòp fanm ou genyen, m pa bezwen w ankò, se fini antre nou. Lè m di w se fini an, se fini.